Bonswa, bonswa tout zanmi yo. Nou konn non sa deja, vwa sa deja, se Don Delson. E sa fè lontan ke nou wè ke m pa fè yon ti videyo, men jodi a la m te vrèman, m pa t sou sa pou m te fè videyo, men sa vrèman enteresan pou mwen fè ti videyo sa pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou. De kisa mwen pral pale ansanm avèk nou? Se ke se pou tout Ayisyen ki ap viv dan linyorans yo, pou tout moun ki tande, ki fè kòmsi yo pa, yo soud, yo pa tande, pou tout moun de zye yo klè, yo ap gade, ki pa wè yo. Imajine w, m sonje lè mwen te kite Repiblik Dominikèn, gen moun ki te konn kritike, ki te konn di ke lè w pati w al Chili, w al Brezil, se anba pon w al dòmi. Jounen jodi a la, l parèt vrèman klè. M pa konnen èske nou wè kisa yo mete a, gen lòt bagay, gen bagay m pral montre nou toujou, m gen anpil prèv la m pral demontre, m pral montre nou e m panse ke aprè tout prèv sa yo, si nou pa pran konsyans, se ke nou pap janm pran konsyans ankò. E nou wè ke gouvènman dominiken yo, yo mete estrikti e migratwa pou Venezyelyen yo. Sètadi, kisa sa vle di? Lè, si yon Venezyelyen li sòti Venezyela, li rive an Repiblik Dominikèn, li gen tout posiblite pou li al aranje dokiman l pou li al depoze pou yo kapab anrejistre l pou yo ba l dokiman. Pa janm gen bagay konsa egziste pou Ayisyen non. Ebyen ou menm ki ap viv an Repiblik Dominikèn, depi ou wè ke ou kapab kite peyi an, kite l rive pi lwen. Sòti pou rive pi devan. Ou pa gen oken jistis, travay yo fè w sa yo vle, yo peye lòt yo pi fò pase w, e ou menm yo yo jete w lè yo vle, ou pa gen oken jistis. Mwen menm, jounen jodi a la, m santi m fyè, paske mwen menm m te pran yon ti karyè an Repiblik Dominikèn, m te etidye laba, men m pa regrèt dèske m te kite l. Ditou, ditou, pou anpil rezon. M pral montre nou yon bagay ki trè klè pou nou wè. Premye bagay pou konnen, yo pa fè moun kado, yo pa bay moun pòv. Depi se pòv ou ye, yo p ap fè w kado. M ap montre w pou ki rezon. Trè, trè, trè klè. M ap montre nou pou ki rezon n ap wè l. Sa a, se bagay ki gen nan sa, m pral montre nou yon seri egzanp toutalè. Nou wè? Osito ke ou kòmanse sou chemen chanjman, w ap wè ke gen moun ou pa ta panse, enstitisyon ou pa ta panse ki ap vin abòde w. M sonje an 2019, mwen menm tout sa mwen te fè pou mwen te gen yon kont nan Scotiabank, m pa t kapab. Yo mande w yon pakèt papye, yon pakèt bagay pou te kreye yon kont bankè nan Scotiabank. Ebyen jounen jodi a, tout bagay vin fasil nan men m. Pou ki rezon? Paske bagay yo kòmanse chanje, m kòmanse vin pa menm moun nan ankò. M pa menm sòti ditou. Mwen nèk solisite kat mwen. Ou wè yo voye l ban mwen, sof ke senpleman siyen, mwen nèk siyen l, epi tou, mwen annèk al anrejistre l nan kenenpòt kès otomatik. Dakò? Se sa. Sètadi, osito ke yo wè ou kòmanse sou chemen devlopman, lè sa a w ap jwenn tout moun vin akeyi w, tout moun vin abòde w, kòmanse ba ou sèvis. Men, lè w pa kanpe sou anyen, pou yon moun fè yon kat bankè nan Scotiabank, yo mande w yon salè isi nan Chili ki vrèman wo, ou p ap kapab. Yo mande w yon pakèt papye ki vrèman difisil. Fòk ou gen rezidans. Ebyen jounen jodi a la, ke mwen se yon antreprenè, mwen se yon biznisman, tout bagay vin fasil pou mwen. Ok? Paske mwen te genyen yon ti kat, m ap montre nou ti kat mwen te genyen an. Sa a se yon viza debito li ye tou. Men, pa mwa, m pa ka retire plis ke 1 milyon oubyen 2 milyon peso sou li, ki kapab evalye avèk, konbyen kòb m ta ka di la, yon 300 dola konsa, ameriken. Men sa a, pa jou, m ka fè tranzaksyon plis ke 4000 dola ameriken sou li pa jou. Ok? Sètadi ke yo wè ke, yo wè tout fich transfè m yo nan Bitcoin, ke mwen nan platfòm Bitcoin, mwen ap retire Bitcoin, tranzaksyon ap fèt, m montre tout fich yo, fasil, tout bagay vin fasil pou mwen. Byen. Lòt bagay m pral montre nou ankò. Mezanmi, pati nan peyi etranje se pa sa ki solisyon. Ok? Gen anpil moun ki nan menm gwoup WhatsApp ansanm avèk mwen, ki nan menm biznis ansanm avèk mwen. Men mwen vrèman, vrèman regrèt sa pou yo. Paske gen nan biznis nou wè ke mwen te ye, ki rele Code One, jiskaprezan l toujou la, men gen estrikti ke m pa jwenn ladan l, gen sa m te atann m pa jwenn, mwen oblije lèse l, mwen al pase kote pou mwen chanje lavi m. Nou wè, sa a, 10 ti pake, oubyen nou rele sa 1000 dola ameriken. 1000 dola ameriken. Sa a, se, wè, men ni, de ti fèy bagay sa ye. Li pa anyen jounen jodi a la si w moun vle travay sou entènèt la pou fè l. 1000 dola ameriken. Sa se jwèt li ye. Avèk sa a, sa se peso chileno. Sa a se lajan mwen jenere pran nan mwa janvye a la, mwen fè sa yo nan biznis sou entènèt la. Sa k fè mwen retire sa yo sou kont mwen an, yè vandredi an, mwen fè li. M te bezwen eseye kont sa a pou m wè ki kantite l kapab kenbe. Mwen fè tranzaksyon yo, tout bagay soti oke. Sètadi, ou menm ki rete nan inyorans, ou panse ke se kite Brezil, kite Repiblik Dominikèn, kite Chili, pou w rive Ozetazini, pou w al Meksik pou w rive Ozetazini, e sa k solisyon an. Non, sa pa solisyon l ye zanmi m. Sou entènèt la gen anpil bagay nou ka fè. Jounen jodi a la mwen menm, mwen m gen Afriken m nan menm gwoup ansanm avèk yo, y ap rele m, rele m nòmalman, mande m enfòmasyon, yo vle patisipe nan biznis ansanm avèk mwen, e m nan lòt biznis ansanm avèk yo toujou. Nou tout nou kapab fè l. Men, nou pa gen menm devouman. Nou pa genyen menm devouman. Ou menm osito ke ou kòmanse sou chemen chanjman, ou pral gade, ou pral wè anpil enstitisyon, anpil bagay ou pa ta panse, w ap wè ke yo ap vin tcheke w. Ok? W ap wè ke se yo menm ki ap vin tcheke w lè sa a, ou menm, w ap poze w lakay ou, tout bagay ap vin jwenn ou. Mwen menm, m pa di konsa ke m pa ka pati kite peyi non, non. M ap pati pou yon estrikti, pou m al chèche yon kote pou mwen baze m. Men m pa pral pati pou travay, chèche travay avèk moun. E entènèt la? Entènèt la pa la? E moun ki Etazini yo ki nan menm biznis ansanm avèk mwen yo? Moun ki Kanada yo, moun ki an Frans yo? Enben mwen, poukisa m bezwen fè foli pou sa? Lè mwen rive, imajine w, mwen gen kont Bitcoin mwen, kisa m ap fè? M ap chèche yon kont bankè nan peyi a, kote ke pou m annik transfere Bitcoin mwen an dola, m voye l sou li. Senpleman sa, epi m toujou nan lòt platfòm ki ap jenere m Bitcoin. Men ou menm, dèske ou t al eseye nan youn, pou rezon sa, ou tou pa kontinye. Zanmi m, ou menm ki ap viv an Repiblik Dominikèn, depi ou wè ide a nan tèt ou pou w kite Repiblik Dominikèn, kèlkeswa lòt kote ou prale a, fè l. Fè l zanmi m, paske nou p ap janm gen yon meyè estrikti pou nou parapò avèk sa Ayiti oubyen gouvènman nou yo, yo ap vann. De jou an jou bagay yo ap vin pi dejenere. Yo tiye nou lè yo vle, yo ban nou kout boutèy lè yo vle, yo ban nou kout kouto lè yo vle. Imajine w, ou pa ka iregilarize w nan an Repiblik Dominikèn. Non pa gen estrikti sa ou wè Venezyelyen yo la ki rive, yo mete estrikti migratwa pou yo. Yo menm, yo kapab al depoze papye yo pou yo ba yo dokiman, men ou menm Ayisyen, non ou pa kapab. Ou pa ka fè l. Se sa, sa se pi gwo kochma m ta kapab di nou li ye. Gen moun ki te konn ap inyore moun ki te ap kite Repiblik Dominikèn, ki ta prale Brezil, ki ta prale Chili. Ebyen, jounen jodi a la, gen anpil moun an Repiblik Dominikèn, yo ta renmen antre nan yon biznis an liy. Menm yon kat bankè, li difisil pou yo fè, paske se yon ti paspò ki nan men w, paspò a e pa yon bagay ki vrèman nòmal pou fè yon kat, yon bon kat bankè ki gen estanda entènasyonal. Tout se avantaj ou jwenn nan lòt peyi yo, Brezil, Chili, an Repiblik Dominikèn, ou pa ka jwenn li. Menm lè isi Chili, se pa tout Ayisyen ki gen aksè pou yo jwenn sa yo. Men, il sifi ke ou se yon biznisman, ou se yon antreprenè, tout bagay ap vin fasil pou ou. Yo ap wè ou gwo, yo ap wè ou gwo moun, yo p ap gade ou menm jan ankò. Antouka, mwen menm, sa se konsèy mwen te pote pou nou. Moun ki vle, vle. Moun ki pa vle, pa vle. Mwen menm, kote w wè m ye la, m chita la, trankil, trankil mwen la. M avèk ti telefòn mwen nan men m la. M fè ti afè m. Jiska prezan, m poko kite travay avèk moun. M toujou ap travay ansanm avèk moun. Se paske sa mwen bezwen an, m poko ka rive ladan liks, m poko ka viv vi liks. Men, m panse apre yon kèlke, apre yon ennan ankò yo, m sipoze pou m kite sa. Antouka, sa se motivasyon an sa. Yo pa fè moun ki pa genyen kado. Yo pa bay moun ki pa genyen yon kòmansman. Non, fò w genyen yon kòmansman pou yo kapab ba ou. Ok? Antouka, se sa m te vle di nou. M pa t genyen twòp pou m te di nou. Mèsi. Mèsi. Pa bliye, mwen menm, non pa mwen se Don Delson, mwen fè biznis sou entènèt. Nou konnen Bitcoin ki ap vale tèren nan moman la. Mwen fè Quad One, mwen fè dropshipping, mwen fè yon pakèt lòt bagay, men sa yo m pa reyisi ladan yo. Men aktyèlman la gen yon pakèt lòt platfòm ke mwen ladan yo la, jiskaprezan la m ap byen pase ladan yo la. Wi, m ap byen pase ladan yo, m gen m kòmanse avèk 100 dola, jounen jodi a la m ka jwenn kòb, jounen jodi a m ka envesti 1000, 2000, 3000 dola nan yon biznis. M kapab fè l. Men e pa tout moun ki ka fè l. Si e konsa ou pa nèk rete konsa pou annik jwenn yon gouf kòb pou annik ale a, non, ou kapab kòmanse avèk 100 dola. Enpi, yo ba w ti bitcoin ou menm ou chanje bitcoin ou, ou fè lajan epitou ou gen kòb pou antre nan lòt platfòm. Mèsi avèk tout moun. Se Don Delson.